Kouman m pran nouvèl yo, m te gen pati aktivite m pa t ka vini. Jodi a m vini, m vin wè w kòman w ye. Mwen kapab di gras a Dye n ap fè fas. Nou gen Bondye nan lavi nou pa ka di m mal non. Pandan manman w mouri an, kijan w menm aswè lapli a fè w la, kòman w viv? Bon kouzin, bagay yo anpil. David kite kay la, li kite sèl mwen menm avèk Marline la. Bon, Marline menm, m pa konprann li anndan. Se kòmsi l la l pa la, Marline pa bon wè w vini la, ou pa menm wè l menm. Depi dat ou la ou pa janm wè l. Se deyò l rete sèlman, antre ta, pran plezi l a zanmi, lè m pale a Marline li pa tande. Bon, lòt jou li fè m oblije m rele l sou li, bagay li fè m nève, bon, m pa t sipoze fè sa men m te oblije fè l. Ah ah! Wi sè, kòman w ye cheri? Kòman w ye ma chérie? E la m la wi. M tèlman gen aktivite pou m fè, m pa gen tan ditou ditou ditou. Men m tèlman kontan ou vin bèl mezanmi. Ou bèl tou wi. Se pase. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm yo anpil. Pati de sa, kote w te ye la Marie? Ah, m te fè yon ti sòti la pitit, kounye a m vin la. M te byen parèt paske, oh, mezanmi, kounye a si m pa t gentan vin nan t ap gentan ale wi. M pa di w e nan lari m te rete kouzin. M pa di w pa ret anndan kay la. Konbyen fwa m pale w m di w konsa pa siveye m. Mali, ou soti yon maten avè m. Montre a lè sa. Li fè tout bagay la. Sa m pa t regle pou mwen li fè, e pa pi piti li ye? Pandan pi piti a, l ap fè manje ba ou. Wi. L ap pran swen w. Kiyès ki ba yo? Kiyès ki vin avè w la? Kiyès ki vin avè w la? Mwen, m renmen nou nèt. Wè, dat manman m ak papa m mouri la, kounye a ou vin la pou vin ban m leson. Epi ou te tou vin avèk on liv, on kaye pou ban m leson. Imajine w byen, dat yo mouri la, ou vin la, mwen, m panse ti bous ou t ap ouvè vin ban m on bagay, non vin ban m leson. Non cheri, m pa pran lanmou non, si se pou sa w mèt ale. Men, mwen menm pa m dènyèman m poko janm ekri manzè ni rele non. Ta sipoze rele manzè yo avan. Mwen anfòm, e ou? Ya anfèt, m panse ou wè kiyès wi. Ya m wè kiyès wi. Marvens, pa vre? Pa kont, nan moman m te fè rankont avè w la baz, ou te vrèman rive sou mwen, se youn nan rezon ki te koz m te gen pouse pou m t al kanpe w wi baz. Malgre se pa yon bagay ke mwen renmen fè, tankou pale avèk moun nan lari, m te oblije fè l. Ok. E apre sa, m pa vle deranje non, si m rele w se paske m santi kè m ap ekspire m yon pakèt bagay pou m kapab di w. Non, m pa deranje, m pa deranje. Anfèt, se ki bò w ye la? M kay ti zanmi m nan. Wè la, si zanmi m nan te la, la nou t ap byen pase nèt la wi. E vre? Wi pou m panse. Dayè nou chak pral gen youn nan nou, sa w panse? Oh. M pa fin kwè non. Poukisa w pa fin kwè? Mwen, m jis pa fin kwè, m poko fin asire. Se byen. Ebyen, m swete w panse avèk sa depi jodi a. Ok, m ap reflechi. E, kidonk, m swete w reflechi, men m pa vle pran twòp tan paske sa m santi pou ou a, li vrèman biza, wi, bagay sa. E vre? E pou m byen di w, pandan m ap pale a, malgre w pa bò kote m, ou rann mwen timid, paske m santi prezans ou antoure m. Oh my God, oh my God. E deja mèsi wi paske w aksepte m. Mèsi. Mwen osi. jan m wè manzè t ap gade m nan men, m pa t kapab sou manzè menm. M pral tou rele Carlos la, m pral tou rele misye la, epi pou m di l m bon sou manzè. Ou wè demen maten m ap kraze pwogram nan baba. Kraze pwogram nan frè. Yo. M pa wè jan m te ka eksplike w bagay sa. David, l ale l kite nou de a la. M kriye nan pye David, m kriye, m kriye. M pa konn sa k anndan kè David ki fè l pa rete. Kòman li fè ale kite nou pou kont nou? E pa David ki pi gran? M di l sa, m di l sitiyasyon n ap jere l, n ap bagay ansanm, menm moman n te viv yo nou ka reviv yo ankò. Sa vle di se strès ki koz li kite kay la. Jan sitiyasyon an vin ye pou nou, ou konnen apre lanmò a, piske mwen pi piti, yo ekate m de tout bagay, yo pran biznis lan, yo menm k ap jere afè yo. Kounye a, yo mal jere l, kounye a yo vin pèdi tout bagay, kounye a nou menm, nou pa gen anyen nan men nou. Li di l p ap ka rete nan sitiyasyon sa a, sa twòp pou li, m di l pa. Ay sa pitit. Nan ka sa la, kisa nou te fè pou viv, pou nou manje, e li k te pi gran, e li k te konn soutni nou, kounye a si l pa la, kisa w konte fè pou viv, pou manje menm avèk sè w? Bon sa sa, li menm ki te la avè nou kòm gason e pi gran tou, li menm ki te ka plis degaje pou te kapab ede nou, bon. Men l ale, Malin pa ka konte sou li. Malin depi lè manman apa m te la, se kòz limena l te konn ap pran. M t ap panse a sa, m te fè ide pou m te achte de twa dlo pou m te al vann ofiramezi m ap avanse avè l. Pou al vann dlo? M pa renmen dlo anpil. M ka eseye panse yon lòt jan pou m ede w pito. Men m pa renmen dlo a pou nan ti sa ke m ap fè a mwen menm, m ap ede w pou amelyore bagay yo, sa ke m ka fè pou ou paske nou se zanmi, m ap toujou ede w jan m kapab. Men dlo, m pa renmen dlo a ditou, ditou. Enben, sa bon. Bon dlo a se yon travay ou mete pou mete. Non, m ap ede w. M pa ka ret la. M ap ede w jan m kapab. Pandan semèn nan m ap pase kote w, sa ke m gen m ap ba ou l, m ap montre w kòman pou jere yon seri de bagay, men dlo a m pa renmen l. Pasyans ma chérie, ou kòmanse tout sa, sa k pi grav yo pase deja. Pèdi manman w, pèdi papa w, men timoun yo dejwe. Sèl grann ou menm ki rete. Konnen m p ap ba w manti, depi m di w m ap vin kote w, m ap vin kote w. An pasan m kontan wè w wi tifi, ou kòmanse chanje ti figi a byen bèl wi, m kontan sa wi. Dakò m ap vin wè w cheri doudou. M ale tande madanm, ou mèt konte sou mwen m ap vini cheri. Dakò. Dakò chouchou. Kounya nou vle m rete tann li, e mwen m pa gen, e m pa renmen rete sou kont mwen. M ap kòmanse ak dlo a, men m p ap di l anyen, lè l ban m kòb la m a mete bonbon sou li. Bwè dlo, bwè dlo! E machann dlo a! Ay 15 goud ou bon dlo! E machann dlo a, bwè dlo, bwè dlo! Bwè dlo, bwè dlo! Bwè dlo, bwè dlo! Men dlo a! Bonswa, a 15 goud. Wi, e dlo a m ap vann. Kiyès k ap peye? Ti bagay m t ap mande a, kiyès k ap peye? On dlo m ap vann ou wi jenòm. Non, se pa sa m pa janm di a. Non, e pa on dlo w te vin achte nan men m, money an pa rive non. Mwen dwe tan. Ah, bon, ok, mèsi. M pa bezwen ankò, ou te pran, pa gen. Ah non, mèsi, m ap degaje m avèk dlo a, Bondye ap fè m pran. Mèsi. Men ki nan lari. Pa gen pwoblèm, mèsi. Bwè dlo, bwè dlo. Men dlo a. E machann dlo a. Bwè dlo, bwè dlo. Machann! Machann! M ap vini. Bwè dlo. E machann dlo a. Bwè dlo, bwè dlo. Men mwen ti cheri. A 15. Mwen 3. Mèsi anpil. Bwè dlo, bwè dlo. E machann dlo a. Sa e pa Esther? Ah! Pèp ayisyen lage nan vann dlo. Ey! Lè manman timoun sa yo te la, se sou machin. An vivi kounya e pa e dlo l lage nan vant fè pye l blanch nan lari a. Avan te la. La wi sè Esther, kounya e pa bon. Ou wè la. Lakay ou m te vini. Ah, lakay la. Ou manke pa jwenn mwen. Wi. E la m wè dlo ap vann kounya. Konnen m ap degaje m. Ah, se lavi. Oh, m te byen swaf pou ti dlo la. Ti bagay m ap manje a la tèlman sale. M pa konn kijan moun ki fè yo fè gen kè. Yo pou bay la se yo ouvri anfle moun. Ah, enben 15 goud m vann dlo. Anben vann mwen non cheri. Paske m ap ankouraje w, paske manman mouri fò m ankouraje w. Pou pa lage kò nan lari a menm jan a sè w la ki ap kraze peyi a. E poukisa w fè figi konsa? Lè w ap pale de li, se kòmsi se yon moun ou gen depi. Ooh! Anpil. Li bay depi anpil. Li pa bon menm. E pa fredi non, e? Talè, si m ap pale de yon bagay, se pa fredi sa wòl fredi m jwe ladan l. Di, wòl fredi konn antre nan tout bagay, ou menm nan pawòl ou. Ah non, mezanmi. E verite m ap pale. Ebyen kòm se mwen ou te vin wè lakay la, ebyen m pran. Men kijan lari a te ye pou mwen menm? Bondye fè gras, kòb te di soti avè l la m vann. Men kote w jwenn kòb sa ou fè komès la menm? On ti ekonomi m te genyen. Bon, m te di m p ap kite yo fini pou m pa gon bagay kòmsi pou m antre lòt kòb avè l. M deside achte de twa grenn pou m al vann ofiramezi m ap achte plis. Jodi a ou kòmanse? Non, m kwè m gen yon semèn depi m ap fè sa. Pa an pasan, m gen yon bagay m te vin esplike w la tou wi. Sa l ye la? An palan de sè w la. Sa l ye? Ou pa fè nouvèl? Kòman sa? Oh, sè w la pitit se yon jèn gason tou dènyèman la m kwaze k ap pale avèk sè w la. Sè w la, ti eleman li di l je, epi sè w la gentan di l tèm, tankou e sa l t ap tann depi lè. Bon, sa w te tande menm? Ah! Bagay serye. M tèlman sezi. Konsa sè w la te cho la. Sè w la anlè, tankou li te touye manman l la pa Serye. Men sa k di w se pa yon zanmi l, yon moun li rekonèt deja yo t ap pale avè l. Kòman sa? E bagay mwen a de grenn je m kanpe m ap asiste wi. Pa bliye se pa tout sa je wè ki verite. Men sa resi verite. Grenn je m pap banm manti. Sa resi verite. Kamera m nan te byen fikse sou li. M pat panse si l te cho konsa non. Tankou e li ki te touye manman an papa. Pale avè l, pale avè l. Pale avè l. Manman l ap pral fèt mouri fò l poze san l. Men pouki ou menm ou pat pale avè l? Ah bon, ou te bezwen pou l al voye m anlè pou l bliye atrap mwen? Bon, e sa m te vin di w, antoulèka, m ale lakay mwen. Voye je sou sè w la. Enben oke sè m, mèsi. Al ak Bondye. Oke, ret ak Bondye. Gad on pwoblèm Jezi. Gad kote Malin foure tèt li anba sè Magali. Hey! Antouka, Jezi mèsi ou fè m vann tout ti dlo yo. Al fè on ti kouche. Apre m a tounen nan lari a ankò. M ap achte ladan l. Oh wi, m ap achte ladan l. M ap achte de, m ap achte de menm koulè. Youn pou mwen, youn pou ou, pou n te ka fè soutyen. Li bèl. Li vrèman bèl. Sa w panse? Anpil wi. M ap achte yon bèl sandal. Blan oubyen an krèm tou. Wa bèl tou. Bonswa medam. Bonswa. Sa e de limenna yo. Sa ki te gen pwoblèm nan peyi a. Sa deranje w? De pwoblèm yo chita menm kote. M pa konn ki zen y ap brase. Zen gason, zen gason. Sa deranje w nou menm ki fè w pa jwenn gason? Sè Estè pa la silvouplè? Li pa la non. Ou te bezwen? Wi m te bezwen l wi. Kote l ale? Ah li pati m pa konn kote l fè. Ebyen, m te wè sa l al vann dlo. L al vann dlo? Kòman dlo a? Ah, ou pa t konnen se gwo machann dlo l tounen kounye a. Estè machann dlo? Sa e te nan bouch mwen vin di sa. Oh! Talè. Èske kòmanse pran fil, wi? Oh, m te rate yon epizòd talè, ban m di w yon pawòl. M ta byen bezwen w tou. M ta dwe ap mache di moun konsa, oh. Pa sezi. Pa sezi. Pa sezi kanpe, pa sèl Estè. Mwen menm. M tande sa nan bouch Estè, m tande sa nan bouch lòt moun. M te byen bezwen w, ou mèt chita, chita. Chita pou m pale avè w. Non, non, non. Chita pou m pale avè w. Ou pa akize yon moun san prèv. Non, Mali. Èske ou tande? Ou pa akize. Bon, m pa pale de li. Èske m pa tande li? Moun san prèv. Wi. Wè la. E mwen menm. M vin lakay ou pou m nan kòlè. Ou akize m san prèv. San prèv. San prèv. Epi l ap fè je l chèch, wi. Kijan m ap fè je m chèch? W ap fè je l chèch. Je m pa mouye, ou pa wè m ap kriye. Ou pa ka di m ap fè je m chèch. M tande w ap, wi, ti rizèz. Epi, m tande w ap mache di moun legliz yo konsa kareman, o m pa al legliz, m nan limena, m nan sesi, m nan sela. Sa sa regade w? Mwen menm Mali. Wi, sa regade w. Mwen menm Magali. W ap fè l vre. O Letènèl! Epi fè je Mwen menm. Ke Dye mwen tanpri. M pa konn bagay konsa. Ou pa konn bagay konsa? Non, non, non. Wè, jou m ta tande sa nan bouch ou, mwen m avè w dezòm. Ah non, Mali. M pale w. M vin lakay ou. M pale w. Wè la, m vin lakay ou. Chita pou m pale avè w. M poko fin, poko fin pale. M vin lakay ou e goumen w sou goumen avè m. M ap pote Estè plent pou ou, paske ou pa ka akize m san prèv. Ou pa ka akize m san prèv. Lè w pote Estè plent pou mwen, Estè, mwen menm avèk Estè, kiyès ki pi gran? Menm lè sa ap bat mwen. L ap klase w nan wòl ou. L ap klase m nan wòl mwen. Pou l klase w nan wòl ou. Epi l ap fè je l chèch. Epi bon m di w Paul, kote w jwenn avèk bagay Mari e Estè, Estè a vann dlo a? Ou fè m sezi paske mwen m pa konn bagay sa, m pa t konn bagay sa. Ou pa kwaze l nan lari a k ap vann dlo? M poko kwaze Estè. Mwen m jou m ta kwaze Estè ap vann dlo, m ap ba l de bèl kalòt. Oubyen mache nan lari a al gade si w wè l ap vann dlo? Depi wè sa, asireman se ou menm ki ba l kòb la pou l al vann dlo. Mwen menm? Paske m konnen nou tout se menm. Kiyès? Nou tout se menm. Bon m pa gen kòb pou m pran swen tèt mwen, m pral gen kòb m bay moun fè komès. Se nòmal ou pa ta gen kòb pou pran swen tèt ou vre. Epi ou pa gen kòb pou pran swen tèt ou w ap mache pale. Fè rès èlè. Mwen menm ou jwenn m t ap pale w mal jèn fi. Ah! E pa moun pa bay pou akize moun. Tanpri mwen tande limena. Apre sa pou m di w ti pwoblèm. Lè w bezwen m Estè tann li deyò tande, pa antre la. Èske w tande? Epi w ap ban m limit. M pale w. Lè w bezwen Estè, tann li deyò. Pa antre la. Paske m konnen, m konnen, ou wè jan w ap mache fè moun pou nou an, e konsa si w ta vin lakay nou yon bagay manke la, ou pral fè moun pou nou, o, kay tifi sa, ou wè jan y ap fè limena. E konsa vre, ou wè jan y ap fè limena lakay yo se si, lakay yo se la, lakay yo. Tann li deyò, m pale w, tann li deyò. Jou m ta jwenn ou la, m ap kase de baton pye w, m tou wè pye w tou chèch deja. M ap kase, m pale w. Mete l deyò, non, mete l deyò, tou pouse do, mete l deyò. Non, non, pa pouse, pa pouse, pa pouse, pa pouse. Epi fè je chèch ankò. Mwen menm. Ke Dye mwen. Ke Dye mwen. Pa tèlman dòmi di. Estè. Princesse. E pa dat m kanpe la tifi ap dòmi, ap dòmi, ap dòmi. Dat ou kanpe pa kounye w frape? Bon, kòman sa banm repons kounya? Rete non. Ou ka chita. Kòman? Mwen byen, e pa sa di ou menm. M anfòm. Men talè m te la, m pa t wè w. Sa w te gentan fè la? Mwen te soti. Kounya la, Estè, ou konnen granmoun ki non? M tande w ap mache vann dlo nan lari a. Wi, e sa m tande, pa etone. Pa etone. Kote w jwenn pawòl sa? Kote m jwenn pawòl sa, epi l ap fè je l chèch, ou pa konn, ou pa konnen. Ou pa vann dlo vre? Wi, m ap vann li, men m pa di sa. Epi l kanpe nan boul figi m nan l ap di m wi l ap vann dlo. Kiyès ki mete w nan vann dlo? Hein? Mwen kache dlo a m vann, konnen si m te di w sa. Talè, ou dans le besoin, Estè? Wi, m bezwen Malin. Ou bezwen, kisa w bezwen ankò? E ke mal. Kounya e mal ou bezwen ap fè nou mache. Estè m tèlman, wè, m tèlman sezi, m tèlman zanmi m nan te la, menm on mo m pa ka rache. Tèlman m sezi. Ou fè m wont. Malin pa vòlè pou m fè w wont, se travay m ap travay. Epi l ap di m li pa vòlè, repete l ankò Estè. Estè repete l ankò. Epi l ap griyen dan l ban mwen. Bon m pa vòlè Malin, se travay m travay pou m degaje m pou m fè kòb. E ke m pa renmen nan kondisyon. Kiyès ki lage w nan travay? M bezwen konnen. M te gen ekonomi pa m Malin. Mwen pran yo, m pa fè anyen la, m achte dlo pou m vann. Poukisa w pa chwazi fè yon lòt bagay, se dlo w chwazi vann menm? Poukisa w chwazi dlo a pou vann menm? Kantite kòb m te gen an se li l te ka ban mwen. Kantite kòb ou te gen an. Kounye a w pran dlo w ap mache nan pil lari, m pa konn kijan w ap rele dlo sa. Kounye a, kòmanse fè repetisyon nan kijan yo. Pa gen dlo manman. Pou m fè repetisyon, bon, pa gen dlo la. Wè si w pike m, w ap jwenn yon tak, yon gout san sou mwen. Ah, e pa l ap griyen dan l ban mwen. E sa fè m pa vle di w anyen an wi. E sa fè w pa vle di m anyen an? Kounye a lè zanmi m yo wè w ap vann dlo, kounye a y ap di konsa, o, ti sè Mali an lage nan vann dlo, ti sè. E se pa manti. Menm zanmi w yo, menm zanmi, se menm zanmi w yo ki rele m yo di m sa. Men m ap fouye de dwèt mwen nan je w, m pale w. Talè m ale, talè. M pa bay moun regle anyen pou mwen non. Ou pa bay moun regle anyen pou ou? E pa vòlè m ap vòlè non. Ni se pa kòb m ap vann nan lari a non. Se yon travay onèt m ap fè wi. Oh! Kat repons Esther nan figi m nan la. Ah! Non ou pale m de zanmi w, ou pale de zanmi m. Dayè ki zanmi m genyen? Dayè ki zanmi, bon ou konnen zanmi w, ou konn mennen tray zanmi w la, vin kase ti bout kay la. La, mwen menm. Alelouya, m pa konn pouki. Wi! Epi w ap plede ban m? Epi w ap plede ban m? E pa sèlman yon sèl moun ou konn wè k vin la. E menm lè l ta wè m ap vann dlo a ki tripotay li pral fè sou mwen? Ki moun? An palan de tripotay, e pa lòt moun ki di sa, e sè Magali. Kòmsi w te konnen. Men li menm nan m ap fouye de dwèt mwen nan je l, m pale w. M ap fouye de dwèt mwen nan je l, m pale w. Epi w ap entèdi l vin nan ti bout kay la, w a mennen l vin nan ti bout kay la, ni ou menm ni li menm, m ap fè nou fè yon sèl, m pale w. Kòman w entèdi l vin la? M pa, wi m entèdi l vin la. M entèdi l vin la. Li menm e mache l ap mache fè tripotay, fè tripotay sou moun. M pale w, pa mennen l nan ti bout kay la pou mwen silvouplè. Epi afè vann dlo sa. Bon premye fwa, dezyèm fwa, yon dezyèm fwa m tande m ap ba w yon bèl kalòt m pale w. Afè bagay vann dlo sa koupe m. M ap vini. Gadon pwoblèm mezanmi, kote m pran la? Oh, bonswa sè Esther. Bonswa sè Magali. Oh, lè sa w kite pòt lakay ou ouvè? M pa m chita la. Ou pa fè lè sa w kite pòt. Bon Jezi avè m, kisa pou m fè? Se pa sa m te byen bezwen wi. E vre? Wi. Ou fè m yon bagay m pa renmen l non. Mwen menm, kisa m fè? Sa w fè a m pa renmen l. Apa ou al di Marline konsa e ke ou wè m ap vann dlo. Mwen menm? Wi, ou menm menm. Mwen menm ki di Marline yon bagay konsa? Wi, ou di Marline m ap vann dlo. Paske mwen menm m pa mete Marline okouran. E se sèlman ou menm mwen konnen e Marline rekonèt tou. Se sèlman ou menm mwen te wè. Jiskaske ou menm antre lakay mwen tou, ou chita avè m. Ou di m bon m pa pran menm chemen avè Marline. Epi kounya la ou menm w al di sa pandansetan ke ou menm nan konsyans ou konnen ke li menm li pa t ap janm dakò pou m al fè yon bagay konsa. Mwen menm, Jezi ou wè wi. Ou wè jan y ap antrave m. Mwen menm ki di yon bagay konsa. Jezi wè w wi menm. Jezi wè w menm. Mwen menm ki Bon Mali plen zanmi. Yon zanmi Mali kapab wè wè Mali, li te wè w t ap vann dlo a, l al di Mali sa men ki bagay mwen menm sa? E pa mwen menm. M konn tout zanmi Mali yo. Mwen menm m pa fè yon bagay konsa. E m pa vann nan ri pou m kontre ak yon grenn. M pa di yon bagay konsa, m pa konn bagay konsa, m pa pale a Mali, m pa konn bagay konsa mwen. Antouka li pa bon, fò w chanje. Se kretyen w ye, fò w chanje. Sa pa bon pou ou. Sa vle di lè w te bezwen antre nan kretyenite m, ou te bezwen antre nan bagay kretyen mwen, ou te bezwen pale m de Jezi, de. Non, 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 gen de bagay fò nou pa fè moun, lè moun vin lakay nou pou n ap fè, n ap vin fè moral mwen san ke m pa fè yon bagay. Bon, si w vle m ka rele Marline devan la paske men l anndan. Mali anndan?